Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen swete nou tout anfòm. Jan nou wè l la, se Slay and Family ki nan kay la ansanm avèk nou jodi a pou yon lòt bèl ti videyo. Men avan menm ke nou kòmanse avèk ti videyo a, kite nou di mèsi a chak moun ki abòne ansanm avèk nou sou chanèl la, ki pataje videyo nou yo, e mèsi a ou menm ki poko abòne ansanm avèk nou, ki gade videyo nou, e nou si e sèten w ap abòne ansanm avèk nou e ou p ap regrèt. N ap mande pou nou ankouraje nou avèk yon abòne mes amours pou nou kapab toujou fè plis efò pou nou lage plis ti videyo pou nou. Jodi a nou vin avèk yon lòt bèl ti videyo pou nou, videyo nou pote pou nou jodi a se yon prank. Prank nou pote pou nou jodi a mes amours, kote ke mwen ansanm avèk mari m avan yè nou t al nan makèt. Kote ke anndan makèt sa, Nou te antre, nou t achte plizyè bagay, men te genyen yon tiraj. Tiraj lan, men kòman li ye. A vle di, n ap jwe, moun ki genyen an, premye a ap gen yon machin, dezyèm nan ap gen yon moto, twazyèm nan ap gen yon laptop. Men, m te jwe konsa konsa. Kounye a m te di konsa, M ap jwe, si m genyen, m bay nimwo telefòn mwen epi y ap rele m. Men mari m te di m konsa, A, ou pa bezwen jwe bagay sa yo, ou p ap genyen. Kounye a la menm jodi a, m pran telefòn mwen an, mwen ekri yon mesaj kòmsi se makèt la ki voye yon mesaj ban mwen, li di, mwen ganye, e sesi m pa ni dezyèm ni twazyèm, se premyè. A vle di m ganye yon machin. Tande timoun, ann swiv pou nou wè kòman prank sa pral pase. Mwen ganye. Kounye a, piske li menm li te di nou p ap genyen, m pral di l mwen genyen, mwen ganye machin nan, nou pral wè èske, nou pral wè kòman l pral reyaji timoun. Ann swiv ansanm avèk nou pou nou wè. Talè l ap vini, paske m te tande l devan ap pale avèk yon moun, talè l ap antre la. Ann swiv pou nou wè. Prank. Talè l ap vini timoun. Ou konnen m pa ta dwe wouze sa. Eee, men ann tou soti non. Li te di m ap just li pral bo aprè sa pou n soti. Yeah. Ou wè moun yo t al kote yo a? M wè yo wi, men nou pap fè anyen la, nou pran lari a. M ta pran lari a wi, sèlman. Ou grangou? Non, kè m tèlman cho la, kè m tèlman kontan la. Ou gen nouvèl Ayiti? E pa nouvèl Ayiti. Sa vle di ke, Bondye, m pa t panse sa. Mèsi Bondye, mèsi Bondye, mèsi Bondye. Bondye, pou m di Bondye mèsi la pitit. M kontan. Ou pa konnen avan lè nou t al nan makèt la, nou te antre nan makèt la, nou t achte plizyè bagay, te gen tiraj lan? Ebyen m te di w w ap genyen, se tou. Oh. Kòman w fè te rete w te di m p ap genyen an? Non, ou pa gen dwa rete w di m p ap genyen konsa. Kòman sa? M te jwe w te di m p ap genyen vrèman. Ebyen si m ta montre w yon mesaj. Ou gen laptop la? Laptop? Li pa ni laptop ni moto cheri. Ah? Oh oh. Ou genlè panse m manti. Li pa ni laptop, li pa ni moto. Mwen pa sanm kwè jodi a tiraj la ta fèt la wi. Ebyen. Yo rele m, yo voye mesaj ban mwen. Yo rele. M pa pran nan sa. Ou genlè panse m manti. Èske ou montre w mesaj la? M pa pran nan sa, m pa pran nan sa, m pa pran nan sa. M te rann menm laptop ou pa ka genyen. Kòman m pap genyen? Bon m t achte yon pil bagay epi tou te gen jwe a, m jwe ou di m pap genyen. Sa w ap di la? Ban mwen mesaj la. Ah, ou tèlman konnen e pa vre. E pa vre. Bon, pa montre m li. Men mesaj lan. Ou panse manti m ap fè? Men mesaj lan. Men mesaj lan. Oh. Men mesaj lan. Ou te di m pap genyen. E se si l pa ni moto, l pa ni laptop. Machin nan cheri. Ti tèt machin. Ou wè w pa t vle jwe, mwen k jwe? Ebyen kounye a e mwen k gen machin nan. Nou gen machin. Nou gen machin. Pale pa sou mwen, nou gen machin. Mwen gen machin cheri. Nou gen machin. Non. Nou gen machin. Nou gen machin. Mwen gen machin. Mwen gen machin. Ou te di m pap genyen, ou te di m pap genyen. Mèsi Bondye, mèsi Bondye. Nou gen machin. Bondye, mèsi. Ann al pran, ann ale non. W ap mache a. Non, mwen gen machin cheri. Ou pa, Ok, ok. Ou pa t vle jwe. Ou te dekouraje m, ou te di nou pap jwe, nou pap bagay. Kounye a la menm, menm, menm. Kiyès ki konn jwe, konn. Non, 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 cheri, non, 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 non. E mwen ki te jwe. Kòman fè yo pa voye mesaj lan ba ou? Paske ou pa jwe, ou pa t genyen. Ebyen, se yon ben, wi. Ann mache, ann ale. Ou mèt pote m pa prale. Mèsi. Ou mèt pote m pa prale. Ann ale, ann ale, ann ale. Bon, chita. Ou pa vin chita pou nou kalkile kòman n ap fè. Kòman ki kòman n ap fè a? Ann ale. M ap pran dokiman m ann ale, w ap montre mesaj la, epi e mawon mwen ye, m ap bay dokiman m yo. Ann ale, ann ale, pa gen pwoblèm. Ann ale, oh mezanmi. Pa gen pwoblèm, ann ale. E nan ti bifèt la pès ou ye? Li konnen vre. Kote pès ou ye? Li konnen vre. M ka wè ti bifèt la. Sa gen la? Kot pès ou ye? Ou konnen vre? Ou konnen vre? Èske wè mesaj sa e mesaj makèt li ye? Gade pou wè. Bon, bon, anlè a make makèt la. Anlè a make makèt la? Gade pou wè. E mwen k mete, e mwen k pran imaj sa. E mwen k pran imaj la m mete, kòm se makèt la li menm li kwè l konnen vre. Oh cheri nou gen machin, nou gen machin cheri. Mezanmi vini, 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 men gade la. Ah non sa m pa, ah mache. Vini, vini. Gen de bagay ou pa fè mache. Gade, li gentan ap mande pyès. Li gentan ap mande pyès, vini, oh ret la. Non, gen de bagay ou pa fè. Li gentan ap mande pyès mezanmi pou l al pran machin. Epi a mache. Li gentan ap mande pyès pou l al dèyè machin. Bon, ok, sou ki non pyès la? Li gentan, epi li t ap dekouraje m pou m pa gen machin nan. Bon, gade kounye a m di l m gen, wè. Li cho pou n al dèyè machin nan. Vini, vin di Team Celine. Prank, m byen pran l. Afè 2. M byen pran l. Vini, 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 vini. Di Team Celine. Team Celine. Team Celine. Team Celine. Yes. Nou di mèsi a ou menm ki te gade videyo a jiska lafen. N ap mande w pa bliye abòne ansanm avèk nou sou chanèl la. Nou p ap regrèt. N ap fè plis efò pou n lage pi bèl ti videyo pou nou mes amours. Ou menm k ap tann tout ti prank nou yo, tout bèl ti videyo nou yo, pa bliye abòne ansanm avèk nou. Epi, boom!